Bonjou, bonswa, chak zanmi Manmi Yvonne yo, kòman nou ye mes amours? Jodi a m kontan pataje bèl resèt mask sa ansanm avèk nou pou cheve natirèl yo sitou. Mwen toujou renmen fè l pou cheve m, cheve medam yo, paske a chak fwa ke nou fin itilize l nan cheve nou avan shanpwen, oh, nou vrèman satisfè. Li bay cheve a yon bèl ekla epi li ede cheve a nouri byen. Ann swiv bèl videyo sa ansanm avèk nou, pa bliye like, pataje, n ap wè pwochènman pou yon lòt videyo. Nòmalman sa se dezyèm tèt lan. Cheve bèbèt on ti jan pi krepi ke pa Eva, men stil swen pwoteyine sa yo bon pou tout tip de cheve. Ok, nòmalman tèt sa yo fè 8 jou ap benyen nan pisin. Nou konnen dlo pisin gen anpil klowòks ladan l, li vrèman ka gate teksti cheve yo, se sa k fè m te tyen aske mwen fè swen pou cheve yo. N ap gade tèt bèbèt la, tèt li pran pi plis. E m pral mete yo nan anba yon bone chofan pandan 45 minit avan menm ke m pye rense yo, mase po tèt lan epi ba yo shanpwen. Nou wè, mwen mete plastik nan tèt la epi m ap kite l repoze. Nou ka kite l pou pi piti 30 minit, pi plis 1 è de tan. Yo vrèman bon, donk mwen vrèman ankouraje nou fè l pou cheve timoun yo avan menm ke nou lave yo. La a, mwen gentan detrese cheve Vava, mwen demare bone a. Epi m pral lave l, m ap jis montre nou kòman ekla a parèt, epi m ankouraje w fè l, ou p ap regrèt ditou. La a cheve a poko pran ni shampoo, ni kondisyonè, nou sèlman ap rense l pou nou retire engredyan ke nou te mete yo pou nou te pran swen cheve a. Nou wè on ekla ke l bay san nou poko menm mete anyen. Se sa fè m ap konseye nou pran swen cheve natirèl nou mes amours, se vrèman enteresan. Sa se cheve youn nan medam yo. An atandan ke m lave cheve lòt la, m te vle montre nou lè nou pran swen pwoteyine sa yo, kòman yo ede cheve. Lè m fin lave l nèt, m ap jis montre nou mes amours, dakò mes chéris? Sa se lè nou fin mete kondisyonè nan cheve a, epi nou kite l ap pran dlo la, l ap rense. Ok, demwazèl la pral kòmanse pase men l ladan l pou l kapab rense. Malgre cheve l pa yon cheve ki twò nwa, men nou wè kòman l bèl, li briye, li gen yon ekla ladan l mes amours. Donk se sa k fè m ap ankouraje nou lè n ap pran swen cheve timoun nou yo. Pa neglije, pa neglije pran swen cheve medam yo, pran swen cheve pa nou tou. Cheve natirèl, oh dlo a twò cho papa. Cheve natirèl bezwen anpil lanmou. Anpil lanmou. Mwen menm mwen sèvi ak pomad Roots Keeper. Se yon trè, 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 trè bon pomad. Ou menm ki Etazini, ou ta renmen jwenn li, m kapab kite pou ou. Trè, trè, trè bon pwodui. Ok, men nòmalman cheve medam yo, mwen sèvi avèk li pou pi gran, men nòmalman mwen konn fè pomad oubyen lwil pou m kapab pran swen cheve yo lè lide m di m. E lè m fè lwil pou cheve yo, cheve yo lonje, nou pa ta imajine, cheve yo vrèman, vrèman pran volim lè se mwen menm ki fè lwil pou cheve yo pèsonèlman. M ap vini avèk engredyan pou nou, pou nou kapab fè lwil oubyen m kapab, si sa enterese nou, yon moun ka toujou prive m, mwen ba li fason ke m pran swen cheve timoun yo. Mwen lave cheve medam mwen yo chak 15 jou. M te konn lave yo chak 8 jou, tou depan de tan m, men si m pa gen tan, mwen fè l chak 15 jou. Yo chak gon tip cheve diferan. Vava, sa k nan men m nan la, cheve l tankou cheve Mediterane, nòmalman li lage. Lòt lan, cheve l pi kout, men li pi nwa e l pi founi. Cheve l vrèman, vrèman se yon cheve ki di epi ki gen anpil fòm. Se pa rapò avèk swen pwoteyine ke m fè pou yo de tanzantan. Donk, m te vle pataje bèl videyo sa ansanm avèk nou pou m ankouraje nou pran swen cheve natirèl nou, mes amours. Men lòt cheve a, pandan ke m poko gen ni shampoo ni kondisyonè, se sèlman retire nou retire pwodui a ladan. Men cheve a aprè shampoing an. Ok. Aprè sa, li pral jis ba nou kondisyonè. Aprè sa, m pral jis penyen yo. M pral jis mete frizz nan cheve yo. Mes amours, m ankouraje nou fè swen sa yo. Nou p ap regrèt ditou. Ok. Nou wè cheve pa l, cheve pa l pi founi, pi krepi. E sa m renmen avèk pwodui sa a, lè w melanj sa yo, lè w fè swen avèk li, mete nan cheve a, se kòmsi se yon pèmanant natirèl. Li gon jan l lage cheve a, nou wè? Li gon jan l lage, li fè cheve a soup. Epi li fè yo kòmsi m ta di w se yon bagay ki boukle, kòmsi se yon, m pa konnen, m vrèman renmen stil swen sa yo pou cheve medam yo. M konn fè yo nan tèt mwen tou, lè mwen pa gen bagay nan cheve m, nou wè. Cheve yo vin lage, yo vrèman souple, mes amours. Fè yo, nou p ap regrèt. M te vle pataje bèl ti videyo sa ansanm avèk nou jodi.